Maurice, donk, ki ansanm avè nou. Epi nou genyen mesye Pierre Paul de la Natcom ki ansanm avè nou tou. Jodi a, nou pral pwofite. Bon, n ap pran 10 apèl pou anivèsè TED la talè, pou yo kapab mete kat pou moun yo, ajoute inite pou moun yo. E jodi a tou, n ap pote yon bagay pou yo tou nan Kreno Savwa. Nan Kreno Savwa, se Chérubin k ap fè l. M ap pote yon bagay pou yo konnen kòman ou di lè w ap rechaje kat telefòn ou. W ap rechaje telefòn ou, ki vokabilè pou w itilize. Donk, n ap pote sa yo pou ou tou jodi a. Enben, e à tout seigneur, tout honneur, se Ted k ap fete. E dabò, Ted, bonjou. E bon maten, epi nou di w jwayez anivèsè, zanmi m. Apèl yo kòmanse ap vini. Ou mèt kiye telefòn nan la, w alèz? M ap kouri dèyè nèg yo. M ap kouri dèyè nèg yo pou yo pa sal tab la. M p ap sal li. Enben, oke, zanmi. Bonjou Zèk, bonjou Chérubin, bonjou Alisha. Bonjou mesye a ki bò kote m nan ke m pa konnen non li. Mesye Pierre Paul, Pierre Paul. Zanmi mwen, Josué, Fiston. Pierre Paul, fils. Se yon plezi pou mwen avèk nou maten an e mèsi a tout moun ki deja swete m yon joyeux anniversaire, sa fè plezi. M kontan avè nou. Fò ti al mesye Pierre Paul. Konsa pou ka vin sou kamera. Ase. N ap jere w sou plato a jodi a. Mwen sèl sa m konnen se yon nèg ki kwè nan tèt li mesye. Mesye. Nèg pa janm gade tèt. Mesye Pierre Paul, Josué Pierre Paul, bonjou, bon maten, byenveni. Nou kontan ou ansanm avè nou maten an. Bonjou Zèk, Chérubin, Gordy, Alisha, eben, Ted. Joyeux anniversaire Ted. Mèsi frè. Eben, nou kontan nou ansanm avèk nou jodi an pou ke nou kapab pale de Natcom epi kapab, dizon, senpatize avèk tout zanmi sa yo menm ki bezwen vrèman anpil avantaj. Anpil avantaj, nou pral ba yo avantaj la. Eben, King Saül pa la, nèg yo di se Ted ki fè misye mawon. Ase Ted te di nèg yo met rad sou yo. Wi, m te di nèg yo sa mesye. M te di m ap fè nèg mawon, menm jan prezidan. Ou fè nèg yo mawon? Gen ti plen k pral fèt. Gen ti mawon pral fèt. Nèg a mawon. Sa k vin a tèt fè mal. Nèg vin a tèt fè mal. Non, nou pa byen enkyete pou Chérubin menm. Nou site non la zanmi. Oh, nèg ki Menm nèg k ap fete a konn kiyès ki Chérubin. Nou pa site non non. Bon, nou te menm gen dout ke w ka pa vini paske jan n wè Ted vin la maten an, sa w wè k sou Ted la la, l prèske nan mil konbyen, kostim nan tou nèf. Zanmi pa vin fè w ap sanble nèg la pou granmesi tande. M ap salye Chachou 509 ki te ban nou anpil plezi sou plato a la. Trè chè. Non, men bon nèg yo konn sa, wi, Ted. Chachou, Swaga, nou salye yo, nou di yo bon maten pa le fèt ke yo branche emisyon Krenoa a depi avanti a ap kontinye. Se sa l ye wi. Mesye Josué Pierre Paul, pou anivèsè Ted la la, m panse w vini se yon moman pou fè yon ti pale Natcom. Paraît-il, nou genlè gen de nouvo pwodui, gen lòt avantaj ke n ap lanse sou mache a la. Kòman sa ye? Ebyen, fòk nou di ke Natcom li menm, li toujou genyen anpil avantaj ke l pote pou popilasyon an. Men jodi a, n ap pale sitou de 10 an Natcom nan. Nou konnen ane sa a, li fè Natcom 10 an depi ke l ap pote ekselans nan domèn telekominikasyon ann Ayiti. Ebyen, nou konnen ke Natcom se li menm ki mete peyi Dayiti sou sa ke nou rele, ebyen, kat mondyal teknoloji an. E kote ke nou gen fib optik an ki travèse tout peyi an, ke jodi an la, pa gen yon moun ki kapab di, bon, se paske m an pwovens ki fè m pa gen aksè a tèl sèvis. Tout sèvis Natcom yo, yo menm, yo ouvè nan tout peyi. Se sa k fè ke yo di w, Natcom li menm, li genyen sa yo rele pi gwo kouvèti. Ebyen, mesaj jodi an, se tou senpleman pou nou di moun yo. Pandan w di pi gwo kouvèti a, lakay an m, e Bonbadopolis, fò nou fè yon travay lòt bò a. E Nòwès, e Bonbadopolis, Moul Sen Nikola, l ap enpòtan pou moun yo ka pase pi klè. M pa di yo pa pase non, pou yo pase pi klè. Wi. Ebyen, an efè, fòk nou di w ke Natcom li menm, li nan tout peyi an, vitès 4G. Men, fòk nou tou presize ke genyen de moun, yo menm ki pran plezi pou kapab, ebyen, pou sabote Natcom. Sabote. Kote w ap wè kab Natcom yo toujou ap koupe. Nou pa konnen pou ki rezon e nou pa konnen kiyès k ap fè l. Men nou gentan alète otorite yo pou yo kapab ede nou nan sans sa a. E n ap tou remèsye teknisyen nou yo ki toujou pran fòs yo an men, detèminasyon yo, malgre tout difikilte, ki brave danje pou kapab toujou fè efò rekonekte kab sa yo pou ke sèvis lan kapab rete estab. Ok, sèvis yo kapab rete estab. Donk, pou 10 an la, kòman sa ap ye? 10 an. Ah, se yon 10 an malè, anpil avantaj. Gen anpil moun ki gentan kòmanse jwenn kado pandan ane an, paske nou p ap tann fèt lan, dizon an septanm, nou gentan kòmanse bay anpil kado. Gen moun ki jwenn moto, gen moun ki jwenn woutè. E, bon, sètènman, jodi an la, nou pral pran kèk moun pou anivèsè Ted, Non, nou pral pran kèk moun la sou plato a oubyen fanatik? Sou plato a, ou konnen nou pa kapab pa jwenn. Dayè, e tele sa a, se tele pa nou menm ke li ye. E se avèk li n ap mache. Donk, se sa l ye. Donk, nou salye tout zanmi sa yo menm jodi a la k pral jwenn kado. E n ap di lòt zanmi yo menm pou yo switch sou Natcom prese prese. Paske youn nan bagay ki enpòtan, ou pa kapab di ke ou bezwen avantaj, ou bezwen bon sèvis, epi ou pa chwazi Natcom. Yon konpayi ki sousye de ou. Lòske w gen yon pwoblèm, li di, ah, bon m prese ranje sa, bon m prese fè l. Pa paske pa gen pwoblèm, se yon èv imèn. Men sa ki genyen, se detèminasyon tout teknisyen yo genyen pou yo kapab ranje yo. E fòk nou di tou, yon konpayi k ap ba w kado vire tounen nan chak live, ebyen pou yon ti kal kòb, w ap benefisye yon pakèt avantaj, ou pa kapab di ke se pa li ke w chwazi. Jodi an la, nou kwè ke, menm jan moun yo di, bouki fè filo. Donk, jodi an la, se inivèsite l ap chache pou l antre, l gen lespri. Ou pa kapab di kounye a la, se pa Natcom pou genyen nan men w, pou w kapab benefisye bon jan sèvis, bon jan avantaj. Sa m renmen an, e Natcom pa Ti Malis. Paske Ti Malis se pi gwo vòlè peyi a pa janm konnen. Paske sèt istwa de bouki a Ti Malis, bon, kòm yo pran Natcom nan, Natcom se bouki l ye, tèlman l ap bay kado. Donk, e paske Natcom li menm li sousye avèk byennèt popilasyon an. Egzakteman. Donk, kòman nou fè menm pou nou kouvèti nasyonal sa a? Èske pa janm gen ti plenyen de la part de moun k ap konsome sèvis ke Natcom ap ofri? Ebyen, dan le tan, pa t vrèman genyen plenyen lòske nou pa t an fè fas avèk tout difikilte sa yo. Lè nou kòmanse fè fas a difikilte yo, kote ke moun ap koupe kab, lòt moun ap fè difamasyon, yon seri de bagay k ap fèt kont Natcom, ebyen, otomatikman, gen moun ki kòmanse plenyen. Gen moun ki di, bon, nou pa jwenn sinyal. Gen moun ki boule tower Natcom. E tankou sa te rive nan zòn Leyogàn. Gen lòt, yo menm, kab yo koupe, nou pa konnen pou ki rezon. Donk, tout bagay sa yo se yon bagay ki mete Natcom nan yon sitiyasyon kote ke sèvis lan li menm vrèman ke li bay yon ti pwoblèm ki fè anpil moun yo menm yo konn ap plenyen. Men fòk yo di tou ke se pa pwoblèm ki janm dire paske nou gen teknisyen nou yo ki toujou motive maten midi swa pou kapab rezoud pwoblèm sa yo. E n ap tou mande zanmi sa yo yo menm, moun sa yo ki toujou ap sabote kab Natcom yo pou yo sispann paske popilasyon an li menm li bezwen bon jan sèvis, li bezwen kominike, li bezwen bon jan data. Dayè Natcom nou se data. Donk depi w bezwen ale sou Facebook gratis oubyen sou Instagram oubyen ou kapab ale sou YouTube, eben san pwoblèm avèk Natcom. Natcom li ye tonton. Pa gen manti ladan. Antouka map tann nou mesye nou vous avez la meilleure voix de la publicité en Haïti ki sou plato a la. Zèk Zeman Pa gen manti nan sa. E antretan nap ankouraje tout zanmi nou yo pou yo paske nou pral bay de kado men gen de kado espesyal ki pral rezève pou yon kategori de moun. Ah ok. Se moun tou senpleman ki abone a chanèl YouTube Natcom nan. Ok. Kisa pou yo fè, se tape Natcom Haiti Official e otomatikman yo kapab subscribe. Nou genyen dizon ekip nou ki gentan disponib kap gade kiyès ki ap subscribe e moun sa yo gen kado yap jwenn. Moun ki like fan page Natcom nan tou. Donk yo pa gen pwoblèm, Natcom SA, ebyen otomatikman y ap jwenn kado jounen jodi an, paske tou senpleman yo montre amou sa a sou rezo sosyal lan, YouTube, Facebook. Ok, enben pou 10 an la, pral gen bagay, pral gen bagay. Exactement. Pral gen, m espere sou plato sa a, pral deja gen bagay? Deja gen bagay. Dayè nou kòmanse fete avèk popilasyon an, nou di deja nou bay moto, e nou bay woutè. Gen moun ki te genyen de pwoblèm, genyen de moun, de biznis ki te genyen difikilte akoz de entènèt yo, Natcom li menm rezoud sa. Genyen travay sosyal ke Natcom li menm ap fè, kote ke Natcom li menm li envesti l anpil nan moun yo atravè plizyè pwogram, li soutni gouvèneman, li soutni asosyasyon kominotè yo. Donk, tout moun sa yo, donk se nan kad paske Natcom renmen yo e pandan 10 an, li entansifye yo deja. Li entansifye yo deja. Ok, donk n ap bay moun yo kado e jodi a tou n ap bay kado, donk pa gen pwoblèm. E m ap salye e madam Gessine ki te konn vini la, donk nou te resevwa l plizyè fwa nan kay la, donk ki pase Natcom, bon se afè pa nou. Bonjour madame Valérie. Se afè pa nou. Wè, isi a nou pa ta dwe gen pwoblèm entènèt menm non isi a. Hein? Nou pa ta dwe gen pwoblèm entènèt. M ap salye madam Valérie, direktris Valérie Désir, donk ki apèn rive la. Wiltalk bezwen entènèt. Wiltalk. E pandan n ap di sa, mwen se responsab marketing yon platfòm ki ap fè yon pakèt travay sosyal sou teren an la. E m konnen ke nou itilize entènèt anpil, nou bezwen woutè. Èske nou rele Wiltalk Magazine? Wiltalk, nou disponib sou YouTube. Nou pa gen anpil tan depi n ap frape, men nou kòmanse gen piblik sa n t ap chache a. Èske Natcom, sa se yon demann m fè dirèk, kòm nou tou sou televizyon an, èske Natcom ka di l ap ofri nou posiblite? N ap ba w yon repons dirèk, etandone ke w poze l dirèk. Natcom kapab ba ou li depi w fè demann lan. Men se demand lan. Non, demand lan li la, li li manke ofisyèl. Ok, fò ekri, fò l fòmèl. Wi, egzakteman. Fò l fòmèl, e la y ap gade pou nou wè konbyen abòne n gentan gen sou YouTube la, la n ap frape. Pwomès ke m fè a la kounye a, se ou m ap bay dokiman paske se ou k ap ka fè l. Pa gen okenn pwoblèm, depi w ban mwen li otomatikman. Paske Natcom se pou tout peyi an, fòk nou konn sa, donk kèlkeswa moun ki gen asosyasyon, nou toujou lanse apèl sa, ou menm ki gen asosyasyon, ou menm ki gen yon travay serye w ap fè, Natcom vle mache ansanm avèk ou. Men si m ta poze yon kesyon, nou gen yon travay serye n ap fè isi a tou, paske la se lakay ou, Natcom. Èske pandan w ap di lakay ou a, ou pa sène tout aspè lakay la? Paske lakay vle di ke se kote w pran swen avan w al pran swen lòt kote a. Lakay vle di ke se kote w sansib pou li avan w al pote sansibilite a lòt kote a. E nou rele Krenomat, nou se yon show ki branche nan tout peyi a, moun nan tout tou ap rele nou sou radyo, moun ap gade nou sou televizyon an, nou touche rezo sosyal yo. Èske Natcom, ki di ke nou lakay li a, se papa nou vre? Èske li konte sponsorize nou kòm show k ap fè yon travay ki lye avèk edikasyon popilasyon, ki pa gen anpil show konsa sou teren an? Ou èske Natcom vle fè sa? Èske l konte fè sa oubyen l vle fè sa jodi a la pandan l ap fete 10 an la? Nou p ap pale de konte fè sa paske sa w di an se yon travay ke Natcom li menm gentan ap fè deja nan tout peyi an. Men nan kad de Krenomat, pèsonèlman, dizon de manyè espesifik, Ebyen, nou potko resevwa okenn demand. E jodi an la, prezans mwen se yon garanti ke nou kapab mache ansanm, nou kapab devlope yon meyè patenarya, sitou avèk emisyon sa. Super. Exactement. Chrisner Zéphir pran nòt. Ok, e donk, m gen yon kesyon, wi. E jisteman, depi lè, bon, deja Natcom gen 10 an, m ap felisite tout ekip Natcom nan, ou menm pèsonèl ki la a tou. Mèsi. E m felisite chak grenn moun tou ki ap mache ansanm avèk Natcom. Natcom libere yo nan kesyon entènèt. Ok, men jiska prezan, ki repwòch moun k ap itilize Natcom yo fè nou plis? Repwòch yo fè nou, bon, e se tou senpleman yo plenyen paske gen moun k ap koupe kab yo. Sa se pi gwo pwoblèm ke yo menm yo genyen. Ok, donk, yo konprann ke se pa Natcom li menm avèk pwòp volonte l ki di ke, bon, ki di ke, bon, ekout, m p ap ba w sèvis. Dayè sa se pa lojik Natcom. Natcom li menm li di se sèvis m ap ba w, menm lòt bò fwontyè si posib. Natcom pa gen pwoblèm sa pou l ba w sèvis. Men, moun sa yo ki vin ap koupe kab la, yo, lè sa moun yo di, ey, m pa jwenn sinyal tèl kote. M pa jwenn tèl bagay tèl kote. Lè w al gade, ou jwenn se fil yo k ap trennen atè. Pou dè rezon ensi. Bon, e se pi gwo plenyen ke nou jwenn pandan 10 an sa. E fòk nou di ke Natcom menm li detèmine pou ke l kontinye ofri meyè sèvis lan avèk meyè kouvèti ak meyè pri. Ok, mentnan, ki veritab satisfaksyon nou pandan 10 an sa a alega de popilasyon an? Satisfaksyon nou, se ke nou vini linik konpayi de teknoloji an Ayiti e pi gwo lid, anfèt lidè sou mache telefoni mobil lan. E nan afè data, nou se data, pa gen manti ladan. Donk depi yon moun ou bezwen data, se Natcom li ye. Ou bezwen ale sou Facebook, ou bezwen, dizon dijital lan, se Natcom li ye. Donk sa se satisfaksyon pa nou. E lòt satisfaksyon nou, se lòske nou jwenn ke genyen de moun yo menm ki di, alò ki di labouch yo. De kliyan yo menm ki temwanye l, swa anba live yo k ap di konsa ke bon Natcom se li k pi bon tout bon vre. Donk otomatikman sa se satisfaksyon nou lòske kliyan an li menm li satisfè. Mwen menm mwen itilize Natcom ok kounye a la m ap mande m wè Natcom gon bagay l ap fè ki prèske lòt lòt yo fè l tou m pa konnen ki eksplikasyon m ka jwenn sou sa, kisa k eksplike 4 moun met kat sou telefòn yo epi yo disparèt san moun nan pa fè data oubyen l pa fè yon lòt bagay. Kat yo rete, yo disparèt. Bon, gen pafwa m konn viktim de sa, de Natcom, m met yon minit la, m pa fè anyen, Youn nan pi gwo pwoblèm pou nou eseye jere se sa ki rele enfòmasyon an. Pa egzanp, lòske ou fè yon plan, plan an li gen yon seri denfòmasyon. Gen de fwa, moun yo tèlman ap jwi avantaj lan, yo bliye enfòmasyon yo. E enfòmasyon an gen dwa di ke tèl bagay ap fini a minwi. E ou kòmanse pran plezi, ou kòmanse ap rilaks ou sou YouTube, tankou lè w fè yon YouTube 20. Donk, li valab jiska minwi. Epi moun nan bliye, li dòmi sou li. E lè sa a, bon. Oubyen tou, si ou te fin fè yon plan 25 minit. Oubyen pandan yon mwa, ou tèlman pran plezi, ou bliye sa. Fò w ka kontwole tou pou plan an, pou wè lè l ap fini, ou menm pou w gentan di, m pral rive a tèm, si pou m ranfre, m ranfre, si pou m renouvle plan an, pou m renouvle. E Natcom, kèlke jou avan, 2 jou avan, li toujou avèti w, li di, plan an pral fini, kisa w deside fè? Gen de fwa moun nan di, ki mesaj ou wè non, m ap byen trip la, e avèk Natcom. Yo pa li SMS yo. Epi yo pa li mesaj yo. E se youn nan gwo pwoblèm ki konn genyen. Kounye a la, kisa k eksplike si pou yon moun rele nan Natcom si l gon bagay, si l gon enfòmasyon l ap mande oubyen l gon pwoblèm, sa eksplike, kisa k eksplike moun nan dwe peye pou l fè apèl sa a? Donk, afè ke m tande koze sa a vrèman, kote ke yo di ke e moun ta dwe peye, se pa, anfèt se pa vrè. Men genyen de moun yo menm, Fòk nou presize sa. Ki konn ap rele pou le plaisir. E yo pa vrèman gen yon pwoblèm. Epi kounye a la, otomatikman yo rele. Lè sa a yo menm, apati de tan minit, donk kounye a ou gen yon frè kounye a ke w bay. Men se pa Natcom an dirèkteman ki pran frè. Natcom li menm li ofri sèvis lan gratis depi w gen pwoblèm. E gen moun ki konn rele m pèsonèlman lòske yo gen pwoblèm. Hein, donk nou ka raple nimewo sa a, se 22 33 33 30. Zanmi sa yo konn rele pèsonèlman lòske yo gen pwoblèm pou ke nou ede yo. Donk ou wè, donk Natcom li menm se pa, li pa antre nan lojik sa a. Natcom li menm se tou senpleman li vle konprann mesaj lan. Men, pwoblèm ki konn genyen jan nou di w lan, gen moun li menm konn rele pou le simple plaisir. Pa egzanp, yon moun ki di w konsa ke m konnen m ap jwenn entèl nan tèl nimewo, epi m rele nan nimewo a, l konnen l gratis. Donk Natcom li menm li eseye jere sa pou ke sa pa fèt, paske slogan li se pou lè kliyan e se kliyan yo ki gen priyorite. Exact. Ted. Nou konnen nan tout gran peyi, tankou peyi defavorize yo tou, jan de konpayi sa yo, yo toujou fè èv sosyal. Èske Natcom gen èv sosyal ke li fè? Si l fè, mete l o gran piblik paske menm jan ke mwen pa konnen an, sa ka rive ke yon pakèt moun pa konnen non plis. Fòk nou di w ke Natcom, byen ke li pa fè bri avèk sa, men Natcom se chanpyon nan sa yo rele èv sosyal. Wi, paske w ap jwenn ke gen lekòl jodi an la ki gen entènèt gratis, se gras avèk Natcom. W ap jwenn ke genyen de moun nan kote ke nan lopital nou pase de tanzantan, nou pase nan lekòl, nou fè dè don. Donk, se Natcom. Gen de, dizon, aktivite sosyal k ap fèt, asosyasyon yo, se Natcom. Le pwoblèm ki genyen, se ke Natcom, nan yon peryòd de tan, Natcom pa t vrèman fè pwomosyon, dizon, pou bagay sa. Paske, l ap fè, èv l ap fè. Paske pou ap di ke, monchè, m te ede de twa moun al lekòl, epi pou sa fè bri, y ap gade figi moun nan. Donk, Natcom li pa t antre nan lojik sa. Men, apati de sa w di an la, nou pral mete yon dinamis pou fè popilasyon an konnen tout bon travay ke Natcom ap fè o nivo sosyal. Paske gen anpil moun vrèman ki pa konnen, e gen menm, dizon, lekòl k ap fonksyone, se gras avèk Natcom. E nan tout peyi an, se pa sèlman yon kesyon de vil, oke? W ale nan Nòdwès, nan tout kote, kote ki trè lwen, Natcom ale pou ke kapab ofri sèvis la. M ap tann nou Bonbadopolis, fò nou vini lakay mwen. Pa gen pwoblèm. Bonbadopolis! Pa gen pwoblèm. N ap monte Mòn Chen, bon, nou salye tout mwen prezidan nan Mòn Chen, y ap fè Mòn Chen kounye a la. Sinyal la pa twò bon Gwo Mòn tou non. E Gwo Mòn, Gwo Mòn, ok, ok. Ya, ya. Ok. Ki pi gwo kado Natcom ap bay pou 10 an sa? An nou poko di ki pi gwo kado, men an nou di pito pami les plus grands cadeaux ke Natcom ap bay, tankou nou prevwa e pou nou bay, dizon, bay moun yo ap gen bezwen. Tankou nou konnen genyen machin, moun bezwen machin, se pa vre? Ou pa bezwen machin? Ou poko bezwen, depi ou poko bezwen, depi ou bezwen, se genyen sim Natcom ou, e sa ap ba w garanti. E nou genyen de plan ki genyen. Kòmsi yon moun gon sim Natcom li gon machin? Ah, depi ou gon sim Natcom ou gen chans pou gen machin. Ou gen posibilite, ou gen chans pou gen machin. Kòman ou eksplike sa? Ebyen, kounye a se apati de yon seri daktivite ke nou pral mete. Tankou la fwa dènyè, nou kapab ba w yon egzanp avèk rechaje pou genyen ke nou te, dizon, devlope. Kijan sa te ye? Se te tou senpleman ou rechaje pou 25 goud e sa te ba w opòtinite. Gen moun ki sòti a moto avèk sa. Apati de 25 goud ke w rechaje tou senpleman. Li sòti nan yon tiraj. Tu vois? Epi gen lòt ki jwenn woutè. E gen anpil lòt kado kote ke nou pral pèmèt moun yo jwenn yon pi bon sèvis, kote ke nou pral, dizon, ba yo moto, nou pral bay egalman, dizon, kat de rechaj. Gen lòt bagay ankò k prevwa, tankou gwo mak telefòn ke Ayiti li menm poko eksperimante, ebyen Natcom li menm prevwa pou fè yon antre an Ayiti. Men, gen lòt koze toujou, ban m fè yon silans, paske si m di twòp. Ya, ya, ya. Yo ka twouve w di twòp. Enben, antouka, e Natcom ou bezwen vwa k pou vann ou, vwa a la, li la, mesye, m ap tann Natcom. Pa gen manti nan sa. Jan m pale a, e pa konsa, jan m ap pale a, e pa konsa m fè piblisite. E nou pa gon sèl vwa, non. Nou chaje. Sètadi nou se yon bwat katon vwa. Jan zòt di. Chaje vwa, chaje vwa, chaje vwa. Bon, enben, e nou pral antre nan kòmanse kado nou pral bay la pou anivèsè Ted. M panse èske ou gentan akouche tout sa w te gen pou akouche? Bon, pratikman jodi an la, nou pa t vini dirèkteman pou n fè pwomosyon de plan, men pou nou di moun yo ke li nesesè pou ke ou kapab switch sou konpayi k ap ba w plis avantaj. Switch sou konpayi k ap ba w plis avantaj la. Ok, enben, e nou pral pran 10 moun la, 10 moun ki pral rele, e Balbito, e fils, raple nimewo a, nimewo Natcom nan, nimewo Natcom nan. Epi moun y ap rele, 10 premye moun ki rele yo, premye, men sa n ap fè pou mwen. Alò, n ap poze kèlke ti kesyon pou nou wè si moun yo etidye leson Natcom nan. Egzakteman, n ap poze kèk ti kesyon, yo p ap twò di non, men depi ou fè ponm ou dekwoche, fò di. 50 kesyon jenèz yo. Natcom, w ap di joyeux anniversaire Ted Metellus. M vle kado Natcom, ok? Donk, w ap reponn yon kesyon pou kapab jwenn. Repran sa pou yo di ankò. Joyeux anniversaire, Ted Metellus, m vle kado Natcom. Ted, kòmsi Ted te konnen l ta pral jwenn kado Natcom, paske l abiye an ble. Wi, m sanble. Epi, fòk nou di avèk moun yo, fòk nou di a moun yo pou yo desann sou dèlko yo chita avan yo rele. Ya, epi desann volim reseptè ke nou ap tande a. Si w gen 2 goud tou, pa rele nan emisyon. Chachou 509. Bon, m wè lòt nèg. Bon, m ap ban nou yon nèg. Ou wè ti tonton sa k rele Chachou 509 la? Ou wè k ap fè mesye kremen nève a. Mwen, m panse gon seri de talan nou ka itilize nan peyi a ki la. Pa le fèt ke nèg la li pa tèlman yo manke itilize yo. E poutan, al gad sou IG, al gade sou Facebook pou nou wè ki valè moun k ap swiv nèg sa yo sou YouTube. Chachou 509 s on talan. Nèg yo jwe anpil pyès, li genyen kòman Marilyn, gen Swaga, yo ansanm Chachou 509. Rive sou Chachou 509 mwen pase mwen dezòmè mwen menm Chachou tout kote m pase fò m site non l. M poko ka di manadjè non men fò m di depi m fè mèt seremoni non gradyasyon, depi nou pa bay Chachou jwe, m p ap la, m p ap siyen kontra. Fò Chachou la. Chachou 509. Epi m gen tou wi. On moun ki pa renmen Chachou, sanwont. Epi gen Mozanmo tou. M gen 2 gwoup sa yo. M gen Chachou pou pyès kòmsi k ap bay plezi. Epi m gen Mozanmo pou slam. Aprè 2 pitit yo, kounye a w oblije ap adopte lòt pitit. Non, pa gen pwoblèm non. Chachou a se bagay pa m avèk Mozanmo. Dezòmè mwen menm nèg sa yo m pran yo sou zepòl mwen pou m pote yo pou nou ache. Bon, ann ale non. E raple nimewo Natcom nan. 40 33 95 63. 40 33 95 63. 63. Donk, 10 premye moun yo, n ap bay non nou epi y ap ranfouye pou nou, n ap jwenn kat sou telefòn nou. Chachou, Natcom pral ba w kontra, ou mèt tèt frèt zanmi m. Pa gen pwoblèm pyès. Oke. E rebay nimewo a, kot Jeffrey Cool pa anba live la pou l te gentan ekri l. 40 33 95 63, moun nan ap di. Ok. Quelqu'un au standard. Déjà au standard. Ok. Ban m mete kas mwen. Alo, bonjou. Èske l ale? L ale? E raple w nimewo a, fò n fè rapid. 40 33 95 63. Bòn fèt Ted Metellus, mwen bezwen kado Natcom. Exactement. E ba l pito fè le nécessaire. Èske nou la? Ok. Alo, bonjou. Alo, bonjou. Bonjou. Ban nou modpas la non, tanpri souple. M ap swete bòn fèt a Ted Metellus, mwen vle kado Natcom. Bon bagay. Ok, ki kote w ap tande, w ap swiv nou? M ap swiv ou depi Dèlma 33. Dèlma 33. Oh. Avan Riyèl Chalòm. Ok, avan Riyèl Chalòm. Ann ale non. E, ya, e, ok. Wi, anfèt, n ap poze yon ti kesyon. Yon ti kesyon trè fasil. Kòman w ekri Natcom? Alo? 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 Wi, kòman w ekri Natcom? Si w ap ekri Natcom, kòman w ap ekri l? Òtograf la. M ap ekri Natcom, N A T C O 2 M E. N T. Mete N T a pou. Ok. Bon, nou mete N T a pou Non, pa mete. Nou retire, nou elimine. Non, kòm li nan wout la. Non, non. Kòm li nan wout la, pa fè sa. Se pa serye, monchè. M elimine, m elimine yon M pou li Natcom. Cheriben, poukisa w kraze m nan? Pa kraze w, pa kraze w. Bon, se on fanatik kanmenm, mesye. Ann ba l kado a. Se on fanatik kanmenm. Non, paske m te wè li kòmanse kòm on moun k ap. Non e nimewo telefòn. Bay non epi nimewo telefòn pou yo ka mete l pou ou. Mwen menm se Alexis Ernst. Alexis Ernst. Alexis Ernst. Nimewo telefòn mwen se 43. 43. Pi gwo fè erè nan nimewo a non. 60, 61. 57. 57. 30. 30. Natcom. Nèg Okap pa pral fè erè nan telefòn, nèg Okap wi kapwa wi. Enben ok, ou gen kado a zanmi. Mèsi, ann kite chans lan pou yon lòt moun. Te gon nèg ki t ap eple Desalin, li te mete NT ladan l. Ann ale. E Natcom se NATCOM. Ok. Ann ale non. E 40 33 95 63. Quelqu'un d'autre au standard? Donk, rebay nimewo a, rebay nimewo a. E 40 33 95 63. Quelqu'un d'autre? Alo? Alo? Bonjou. Wi, bonjou. Bonjou. Ki kote w ap swiv nou? Alo? Wi, ki kote w ap swiv nou? N ap tande w, ki kote w ap swiv nou? Kap Ayisyen. Kap Ayisyen. Modpas la, zanmi m. Modpas la. Joyeux anniversaire Ted Metellus, mwen vle kado Natcom. Ok, dakò. Bonjou tout moun Okap. Ok. Enben, e. Ebyen, yon ti kesyon trè fasil. Donk, kisa pou fè pou ke ou kapab jwenn Natcom sou YouTube? Kisa pou ekri? Kisa w ap ekri pou kapab jwenn Natcom sou YouTube? Kisa pou m fè? Pou w kapab jwenn Natcom sou YouTube. Pou m kapab jwenn Natcom sou YouTube. Sou YouTube. W ap ekri. www.nat. Ok, pa gen pwoblèm. Com. www. Pa gen danje zanmi m. Pa gen pwoblèm zanmi. Nou pran l lan, pa gen pwoblèm frè m. Men, bon, kòm ou site Natcom nan kanmenm, kòm ou. Wi, w ap ekri Natcom Haiti Officiel. Donk tout moun kapab fè sa pou yo kapab jwenn kado atravè subscribing ke y ap fè sou chanèl sa. W ap ekri Natcom Haiti Officiel. Official. Official, official. Natcom Haiti Official. Natcom Haiti Official. Ok. Dakò pou nou kapab jwenn kado. Bay non w epi nimewo telefòn ou. Ok, Jean Robinson, nimewo telefòn nan se. Kòman, kòman, kòman w rele? Jean Robinson. Jean Robinson. Nimewo telefòn nan se 42 33 23 43. 42. 33. 33. 23. 23. 43. 43. Ok. Mèsi zanmi m. Nou te kontan. Al sou Facebook, pataje live la, like, pataje pou plis moun kapab swiv Krenomat. Ok brother. Dakò. Ann ale non. Èske n gen yon lòt moun anlè Balbito ou standard? Wi, e fò moun yo, fò moun yo rele, wi bay nimewo a e, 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 fils. 40 33 95 63 4 0 3 3 9 5 6 3. Ok. Pou moun ki vle kado. Alo bonswa. Bonjour. Bonjour. Mwen swete bòn fèt a Ted Métellus, mwen vle kado dakò. Ok dakò. Redwi volim aparèy wap tande nou an. Ok, ki kote wap swiv emisyon an? Depi Kenskòf. Kenskòf, a hauteur de Kenskòf. Nou salye tout moun Kenskòf. Ou ka poze kesyon. Poze misye yon kesyon non. Ebyen, nap poze menm kesyon an, kòman ou kapab eple Natcom? N A T C O M. C O M. Ok. Good job. Kot E muet a? Non, li pa di, li pa di, li pa pa met E nimewo a se kisa? Bay nimewo. 31. 31, 31. 31. Non, non, non. Se nimewo Natcom zanmi. Se nimewo Natcom pou bay zanmi. Ah ok. Marye. Dezole. Dezole. Men ok zanmi. Bonne fin de journée. N ap envite zanmi sa a oubyen menm jan avèk lòt zanmi yo menm pou yo chache sim Natcom yo. Lòske Natcom li ap vide kado tankou lapli. Bon, nou byen kontan misye rele wi, misye chache sim Natcom li. Chache sim Retire kò Natcom nan sa w ye a zanmi. Ok. Dakò. Genlè de imedyatman moun gen sim Natcom ou gen kado. Alo. Quelqu'un d'autre au Ebyen se sa standard. l ye, Natcom se kado. Alo? Alo? Bonjour. Bonjour. Ban nou modpas la zanmi m. M ap swete bòn fèt a Ted Metellus e m vle yon kado Natcom. Men avan tou ki kote w branche emisyon an? Nan ki zòn w ap swiv nou? Piyon. Piyon. Bonjour tout moun. Dans le nord. Piyon. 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 Voilà. Ah, il est pignonnais. C'est des amis de Vinel Fleurilus. Yo di nèg Piyon toutan. Toutan. Bonjour. Nou salye Piyon, yo gon bèl ti vil. Poze kesyon. Anpil malfektè tou. Piyon. Kòman w resevwa Natcom lòt bò a? Oh, semèn sa, li ban nou bon sèvis wi, menm si m wè dèfwa l konn ap fè ti tonbe. Ou di sèl semèn sa wi? Non, li di semèn sa l ban nou bon sèvis, gen de lè l konn ap fè tonbe. Men veye kab yo mesye. Men se entènèt la lwil moman sa. Enben, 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 enben ok. Ok, ki koulè Natcom? Oh, m pa twò fò nan koulè non, men gen ble, alò sa m pa konnen si se jòn abriko, m pa konnen. Ah, misye li. Ou te ou di jòn abriko a ou konnen. Jòn abriko e ble. Bay nimewo la. Bay nimewo. Bay nimewo. 41. Konbyen? 58. 41 56. 76. 76. 23. 23. Repran nimewo a pou li, èske se sa? 41 56 76 23. 58 76 23. 58, 58. Yeah, 41 58 76 23. Ok, 58 e pa 56. 76 23. 23, exactement. Merci Nou salye tout moun M pa tande Sayil maten an non. Bon, bon anivèsè Ted, Ted te di nèg yo met rad sou yo. Bon, m gade m wè Sayil pa vini. Ted di e li k fè misye mawon, m pa konnen. Sayil mawon. Men nèg pa, Sayil mawon, nèg konsa konsa. Enben nèg Pinyon sa gen yon fanatik Sayil. Sayil. Enben ok zanmi, mèsi. Nou salye tout pinyonè yo. Ok. E 4 0 3 3 9 5 6 3. Alo. Wi, alo. Bonjour. Alo, bonjour. Kote w ap tande Krenomat? E Laplèn. Bonjour tout moun Laplèn. Ban nou modpas la. E n ap swete bòn fèt ak Ed Metellus e m vle kado Natcom. Se jodi a n fèt Ed Superstar nèt. Non, nèg la se pa nou k fè l. Nèg la fèt Superstar. Ok, m ap poze yon kesyon. Ok, e kòman w fè pou verifye kont ou sou Natcom? Etwal 101 dyèz. Hein? Etwal 101 dyèz. Ok. Good job. Bravo zanmi. Kòman w rele? E Frantz Léger. Frantz? Léger. Méger? Léger, Léger, Léger. Léger, Léger. Frantz Léger. Kontwole konbyen moun nou gen pase 10 moun. Ban nou nimewo a. Nimewo telefòn ou. 33. 36. 14. 9 8 98. Ok, 98. 98. 98. Mèsi paske w te rele. Ok, modpas la, joyeux anniversaire, Ted Metellus, epi m vle kado Natcom. Gen yon fè Natcom an kapab bay toujou. 40 33, bonjour. Bonjour. Ki kote w branche? Kafou Marasa. Modpas la. Bonjour tout moun Kafou Marasa. Joyeux anniversaire Ted Metellus mwen vle kado Natcom. Se Ted. Ok, kesyon m nan pou ou se ki slogan Natcom nan? Alo? Slogan Natcom. Slogan Natcom nan. Ki slogan Natcom? Koulè Natcom? Non, slogan. Slogan Natcom nan. Pa tande non. Slogan Natcom renmen itilize lè l ap fè pwomosyon anfèt. Sa se sa yo rele pawòl dakwoch la. Pa tande sa m di a. Ok, m ap mete 3 fraz, w ap chwazi youn. M ap bay 3 fraz, w ap chwazi youn. Ok, ou la? W ap bay 3 fraz? Wi, 3 fraz. 3. Ale non, m pa konn si moun nan gen anpil moun. The future is now. Petit a, the future is now. Ale non rapid. Fiti a se jodi an. Le futur c'est maintenant. M pa tande anyen. Ann ale, kesyon nan li, ann ale, ann pran lòt bagay, ann pran lòt bagay. Ann rann li pi fasil pou li. E depi yo di w yon Ayiti. Alo? W ap konplete, yon Ayiti. Ayiti. Yon Ayiti, yon. Yon Ayiti. Di rès la non. Rès la. Kisa rès la ye? Dam nan genlè panse n ap repete pou l repete aprè nou. Ok. Y ap poze w kesyon pou w konplete, madam. Yo di w yon Ayiti, rès la. N ap pale de Natcom. Natcom konn yo konn renmen di sa nan spot li yo. Bon. Yon Ayiti Natcom ofisyal. Bon, kòm ou di Natcom ofisyèl la. Tande gon moun bò kote w la k soufle li. Gon moun bò kote l la k soufle li. Kòman w rele? Sila Françoise. Kòman? Sila Françoise. Sila Françoise. Antouka madam Sila m tande gon moun kote w la k soufle w li. Madam Sila banm di w dènye pawòl avan w ale. Fon ti tann, fon ti tann, ann fè l bay nimewo a. Poze w fils. Eke nimewo telefòn nan? 41. 41. 75. 75. 73. 73. 73. 73. Mèsi madam Sila. Dènye ti pawòl m ap di w la, kòm ou sot di nou yon bagay ke nou pa t atann, ki sa ou ta dwe di yon moun pou l itilize Natcom kòm rezo? Yon moun ki pa t gen sim Natcom. Di moun nan pou moun nan degaje l pou l chèche sim Natcom li. Poukisa l ta dwe gen sim Natcom? Ah monchè, monchè. Ann ale, ann pran lòt moun, relax. Se pa kole w vin kole moun nan monchè. Ann avanse, piti a mande wi. Kesyon pou yon chanpyon wi. Kesyon pou yon chanpyon. M te mande wi mesye. Ok fils. Non men Natcom. Quelqu'un d'autre au standard. E ou k pral met vwa pou Natcom. Alo. Alo. Bonjour. Bonjour. Kote wap tande Krenomat? Zanmi pale Ki fò. kote wap swiv nou pale non monchè. Wap pran Met pòz gason ou, sou wap ou pran man. pòz ou pa ka pale fò. Pale fò zanmi. Map koute Kanal. Kanaan, nou salye tout moun Kanaan. Ban nou modpas la zanmi. Map swete joyeux anniversaire avèk Ted Natcom. Ok, dakò. M pral poze yon kesyon. E, vrè ou fo, Natcom yon Ayiti yon rezo? Wi, vre. Ok zanmi. Bay non w. Bay non w. Wi. Kijan w rele? Lima Joubert. Kòman? Lima Joubert. Lima Joubert. Joubert. Lima. Lima. Lima Joubert. Joubert. Wi. Bay nimewo an. 40. 40. 33. 33. 33. 95. 95. Ah, oh. Non, men genlè e nimewo televizyon an l ap bay. Ay, ay, ay. Misye wè Kanaran l pa antre non, mesye. Misye pa antre non. E Kanaran li ye wi. Se konbyen moun nou ye la? Balbito. Èske nou gen lòt moun o standa? Dimitri. Yes, yes. Alo? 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 Wi, bonjou. Bon, mwen renmen vwa madam sa. Bonjou. Ki bò w branche Krenomat? Balbito, voye m anlè, voye m anlè. M envite nan kò nan kay la. Fò l fè frèt, zanmi. Taba 41. Taba 41. Bonjour tout moun Taba. Ban nou modpas la, madam. Bòn fèt Ted Metellus, mwen vle kado datcom. Good job. Bon, mwen m anvi poze yon kesyon wi. Ebyen ale. E kisa pou yon moun fè si toutfwa ou ta renmen prete yon ti kòb sou Natcom? Prete? Enhen, paske Natcom fè prèt ou. Lè w pa gen, lè w pa gen minit. M pa konn prete sou Natcom. Se yon gran fanm ou ye. Ebyen poze yon lòt kesyon. Ann rann li pi fasil, ann rann li pi fasil. Ebyen ok, kisa ou ka fè pou w kapab kontwole, pou w kapab wè ki nimewo ou gen, pa egzanp si w ta achte sim nan tou nèf? A, etwal 101 djèz. Good. Ok. Bay non w. Kòman w rele? Désir Christy. Désir Christy. Bay nimewo telefòn ou Christy. 42. 42. 84. 84. 82. 82. 43. 43. M gon nyès mwen k rele Christy. Mezanmi, mesye pa al koze ak Christy mesye. N ap tou raple ke tout moun yo dwe idantifye sim yo sou Natcom pou yo kapab jwenn avantaj. Ou konnen ke otorite yo mande pou ke tout sim kapab gen yon idantite sou li e Natcom li menm gentan rezoud pwoblèm sa a. Donk, al idantifye sim ou pou pa gen pwoblèm ditou ditou epi depi se sou Natcom, avantaj yo pa ka fè l pa telefòn nan. E dizon USSD an, Natcom li menm, menm jan leta te mande sa, li te gentan retire sa. Donk kounye a la, se avèk yon lòt pwogram, lòske w ale nan showroom nan, epi yo fè foto li, gen yon pwogram pou sa, pou ke yo kapab genyen enfòmasyon kote ke idantite moun nan sou sim nan. Ok. Nou resevwa tout apèl nou te bezwen yo? Wi, donk ou pa pèdi nimewo a. Se tou senpleman w al idantifye l, w al di ke se pou ou ke l ye si ou potko fè sa. Se poutèt pou yo ka nan done a pou yo konnen kiyès k ap Ou prale avèk yon pyès? Yon pyès idantite. Yes, yes. Quelqu'un d'autre? Valide. Nou gen lòt moun anlè, Balbito? Bien sûr. Alo? Wè, bonjou. Bonjou. Ki kote w branche, Sòv? Dèlma 33 zè. Oh, Dèlma, ok dò. Respè. Ey, banm di w yon bagay, ou fann Cheriben jodi a wi. Nan kisa zanmi? Nan frèch la menn. Non bay sa yo fè 2 definisyon. Ah, ou konnen Cheriben an toujou move. Misye konn Cheriben an toujou move. Ay sèl jodi a ou fann mwen. Ay di m tou fann mwen. E sa misye di? Non, nou pa rele, nou pa rele. Pa gen zòl nan bagay sa. Non men, tande non, m ap di w sèl bagay. Men se nòmal, on nèg papa w fin fè l, fè w wè jan w ap grandi, jan papa w abiye, fò w swiv papa w. Ann avanse zanmi. Ok. Epi Ok, pa gen pwoblèm. Kisa pou fè lè w bezwen jwenn plan sou Natcom? Bon, m ka fè etwal 132, pafwa m ka fè etwal 177 tou pou yo ban m tout bagay nèt. M pa tande twò byen. M pa tande. Li di pafwa ou ka fè etwal 132, Wi, ou ka fè etwal 177 pou ba l tout bagay nèt. Zanmi. Misye se yon nèg ki di Natcom. Epi bay non w, bay nimewo w. Kòman w rele zanmi? Rovenson Jean Amel. Robenson Jean. Rovenson Jean Amel. Rovenson Jean Amel. Oh, e pa, ou zanmi pastè Amel Laflè zanmi? Robenson genlè fanatik mwen li ye. Bay nimewo Robenson. Nou tout men jodi a jwèt fan nou monchè. Bay nimewo atis. 43 20. 43 20. 50 76. 50. Nou konnen m sa ka aji peyi a lè m vle. 76. Ok. 43 20 50 76. Merci Robenson. Mesye èske nou fè menm remak m fè a? Depi lè nap pran apèl la poko janm gon moun kap bay feedback. Sa vle di se lòt konpayi a ki gen moun endisipline sa yo la. Men wi vre. Non moun yo moun yo renmen konpayi a yo konn tout sa tout sa ki gen rapò ak konpayi a. Alo bonjou. Bat bravo bat bravo. Lòt nèg yo endisipline lòt konpayi a endisipline anpil. Alo bonjou. Alo. Alo? Bonjou. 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 Ki kote w ap swiv emisyon an? Yon bèl vwa wi. Alo? Alo? Wi, wi, ki kote w ap swiv emisyon an? M ap di bòn fèt a Ted Metellus. E m vle kado Natcom. Ok, ki kote w ap swiv emisyon an? Pako. Bonjou. Nou salye tout moun Pako. Men ok. Salut love. Ann avanse. E m ap poze yon kesyon. Vrè ou fo? Eske Natcom gen pwomosyon etidyan? Vrè. Vrè. Ok. Kòman w rele? Lovely Beau Séjour. Lovely Beau Séjour. Lovely Beau Séjour. Bonjour. Nimewo a? Nimewo. 33. 33. 80. 80. 99 49. 99 49. Mèsi, nou salye tout moun Pako. Ok, ann avanse. Sa vle di nou poko gen 10 moun yo? Nou rete yon moun. On moun. Men wi. Men dènye a se on fi pou l ye. 95 63. Quelqu'un d'autre? Que ta volonté soit faite. Allô? Voilà. Allô, bonjour, quelle voix, hein? Bonjour. Pale pi fò, pale pi fò, nou manke tande w. Twòp zuzu, pale pi fò. Bonjour. Ki kote w branche? Bòn fèt Ted Metellus. Mwen vle kado Natcom. Ok, ki kote w ap swiv nou? Montagne Noire. Montagne Noire. Nou salye tout moun Montagne Noire. Ok. Chérubin poze nou yon kesyon fasil non. Ok. Pa gen pi bon pase Natcom, vrè ou fo? Vrè. Ok. Ok. Kòman w rele? Fabiola Jean Baptiste. Fabiola Jean Baptiste. Men li gen menm non avèk, bon, li siyen menm jan a Getine Jean Baptiste. Nimewo a. Nimewo telefòn ou? 35. 35. 18. 18. 73. 73. 37. 37. Bon, antouka, e, mesye Josué, sa a twò piti, wi. E ann gade pou nou chak mwa, n ap chwazi yon vandredi, yon vandredi pou nou bay kado nan Natcom. M bezwen bay kado pi gwo toujou. Fò nou bay woutè, fò nou bay telefòn tou, paske nou pa t gen, bon, emisyon an gen katran, m gen katran n ap fè pwomosyon pou Natcom. Real Talk. Yeah, la, epi Real Talk, nou nan kay la, ou gen, al gade chanèl nou pou nou wè. Dayè nou sot resisite Bob Kayou la, nou resisite Kolonèl, al gade pou wè konbyen views nou fè y ap fè sou entènèt la la. Real Talk Magazine se REAL espace Talk TALK. Sa nou pral pale sou sa. Magazine MAGAZINE. Nou pral pale sou sa. Super. Bon, antouka, e Natcom pou 10 an lan, kòman sa pral ye? Èske ap gen djaz k ap jwe? Èske ap gen gwo fèt? Efektivman, gen anpil festival. Fò nou bay tikè wi pou moun y al nan bal la. Egzakteman. E e sa k fè m di w gen de bagay ke nou poko kapab pale paske tikè yo ap trè fasil. Bon, gen moun ki pral jwenn tikè paske tou senpleman yo fè yon plan. Men m ta renmen, m ta renmen. Gen anpil bèl sipriz, anpil bèl bagay ke Natcom li menm pral fè nan okazyon dizan sa. Jisteman, m ta renmen e Krenomat e se envite espesyal kwak yo pa mande pou fè envitasyon men m ta renmen sa fèt. E pa rapò avèk fanatik nou tou, m ta renmen omwen nan emisyon Krenomat nou jwenn omwen aksè pou kèk grenn fanatik kapab ale al swiv sa k ap fèt. Epi tou sa n ka mande Natcom tou, paske si n ap fè sosyal, e sosyal, m anvi di sosyal menm jan Bicha. Si n ap fè sosyal, nou pa gen tan Si n ap fè sosyal, oubyen sosyal jan Bicha di l la. Se misye terib li. Terib. Ann avanse. Menm jan Bicha, e Bicha, e mwen m t ap pale a misye yè swa. Ya, ann avanse. E bon, se yon ansyen. M kapab di moun ki travay pou Natcom. Se te youn nan moun ki travay pou Natcom. Ok. E nou bezwen jèn yo etidye. Donk, bay fò nou bay kèk bous detid, peye lekòl pou timoun yo, pou nou retire yo nan delenkans jivenil, jan Ted di l la. Ann pèmèt y al lekòl, fòme yo tankou Natcom. Teknisyen, kou depanaj, nou bezwen moun tou ki fòme, nou bay fòmasyon tou. E rele nou la, n ap bay tout, n ap bay tout sa k posib. Wi, an efè, e se yon travay ke Natcom li menm li fè. E li fè l grandyoz deja, men jan nou te di an, te gen yon pwoblèm kote ke enfòmasyon yo pa pase. Donk kounye a nou pral ranfòse li pou ke tout moun kapab konnen ke Natcom pa sèlman teknolojik, men l sosyal tou. Li sosyal tou. Ok, nou pral rive nan fen dezyèm pati emisyon an, Mesye Josué. Si w gen yon bagay w ap di, m ta di ki pou konvenk moun yo pou yo itilize sèvis Natcom ofri yo plis, kisa l t ap ye? Lòske w ap chwazi, pa bliye chwazi avantaj. Pi bon pri, pi bon kouvèti, pi bon rezo, se Natcom. Donk kèlkeswa kote ke w ye nan peyi an, se Natcom w ap jwenn. Menm kote ke moun pa ta panse, se la Natcom li menm li ye. Donk ou menm ki bezwen plis avantaj, ki bezwen plis kado, ki bezwen plis rilaks, ebyen pa genyen lòt chwa, se Natcom. E pa bliye ou kapab kontakte nou nan 22 33 33 30 pou ke ou kapab, dizon si ou gen yon aktivite, 22 33 33 30, pou ke ou kapab di kisa w ap fè, nan kèl, nan ki zòn ou ye, epi otomatikman nou menm nou kapab mache ansanm avèk ou. Pa bliye, Natcom avè w e nou renmen w. Natcom avè w e l renmen w. Pi bon rezo a.